si w. Yeah. So, ban m fin play li apre sa m a eksplike nou. So, se yon fi ki avèk nèg li. Ok? That's interesting. Yeah. Se yon fi ki avèk nèg li epi atis la rele l. Atis la rele Omah Lay. Li rele l sou stage la. Omah Lay? Yeah. Li cheri Omah Lay. Ou pa konprann sa m ap di w la menn? Non, ou di m li, atis la rele l sou stage la. Yeah, sou stage la, pou l danse bagay sa, pou l danse bagay sa yo. L al danse, l al danse, epi sa pa pwoblèm nan non, ou al wè kijan l t ap danse. Apre sa, pou n di m sa n t ap fè. Pa poze, fin gad videyo a. Sa l fè? Sa se sekirite k ap gade nèg la, men nèg la, Sekirite a, non, sekirite ap gade misye. K ap pote sou nèg la, pote sou nèg la. Sa pa bèl, anyway. La boul figi misye yo. Yo leve madanm mwen. Mwen. Wè wè anyen la. La la rele. Eh, gade tout pase la men. Oh, ok, sa ti bout videyo a genyen. Ban m montre nou, ban m montre nou rès sa, ok. Mesye! So, ok. M t ap tire tou lè de. Wendy. Basically, m t ap tire tou lè de. Yeah. So, basically, se sa l ap fè. Avèk fi a dèyè. Monchè, e mennaj misye l ye. Wendy. Wendy. Yeah. Si l al dèyè avè l, sa lè l te rive dèyè avè l la. Epi yo desann gita a. Ou pa ka wè anyen. Gade m di mennaj misye. Sa l ap fè, sa l ap fè, sa l ap fè mesye. Misye pa tou mouri anndan? Non, misye te la? Poko, hein? Non, misye, non, misye kòmsi la, li nan crowd la, li nan foul la. E sa m di w la wi? Oh yeah, li anndan wi. Oh, li anndan. Li anndan. Bon, misye ap gade. Gon videyo kote misye ap gade. Y ap pèfòme pou misye. Non, ba, ok, sa w t ap fè nan sitiyasyon sa ou menm? Sa m t ap fè? Yeah. Pa gen pwoblèm. Oh, oh, gen pwoblèm la. Gen sekirite anndan, yo tout bagay, ou fè kaka la, ou m ba l ou. Ou ka pran l? Padon wi. Ou fè tenten w la baz, ou di bagay. Ou pral nan prizon, li pral di w lanmò ou tchitchi. Li pral di w lanmò ou tchitchi anndan. Kounya la, sa w pral fè? Kounya la, imajine w. Whatever sa w fè a baz, pa gen anyen k ap bon kont ou menm la baz. Gade, yon sèl bagay ou ka fè. Yon sèl opsyon baz. Se kite. Vire moun w ale, bliye fanm sa. Tou kite l ba misye. E pou li li ye, kite l ba li. Kite la madam repo, kite l enjoy li, wè. M t ap kite, m t ap kite kote a. But misye, gon videyo m sonje m wè konsa misye konsa li tann, genlè misye tann bagay la fini, e pa pou l ale. But, an akote, baz, a bagay li pral di moun, m t ap just kite, m kite sa pase nenpòt 6 mwa, 1 an apre sa. Men misye t ap jwenn avè m apre sa. Kouman w t ap vin apre? Oh, m garanti w l t ap jwenn. Chemen jennen. Pa kòmsi avèk pwòp menm non. E pa pwòp menm misye t ap jwenn. Non, bon, e fi a ki deside al jwenn. E fi a ta dwe jwenn. E fi a, e fi a, non. Non, frekan, frekan. Fi a deside al jwenn. Non, e pa sa, li deside al jwenn se vre. But èske w pa twò l avè m? Non, bon, nèg atis li ye moun. Si fi a dakò vini, se ke l pa avè w. Yeah, paske konsa, ok. Depi fi a dakò, tout moun bò kot, youn bò kot lòt. Li pa konn si li pa konn si la, li pa konn nèg la, li pa konn fi a. Bon, li just rele yon fi. Epi fi a gen nan vini. Si fi a aksepte one, sa yon lòt pwoblèm. Mesye, ban m di nou bagay. Bagay la pi senp tande. Gen plis fanm ke gason sou latè. Yeah, so. One up manman kaka eseye chanje l tou. Yeah, mwen menm, ok. Padon wi, manman kaka. Pran lòt fi epi chanje l. Gad si m ka chanje bouzen an. Ah! Ey, pa mwen, mwen, non, men, ey, poko. Gad yon tenten mesye. Se bèl ti bagay la jodi a nèt wi. Se pa sa m vle di. Gade non. Pou yon lòt, je sais pas, m ta di pou mwen sa. Lòt endividyèl. Yon lòt endividi. Yon lòt endividyèl, yon lòt moun. Ah, whatever sa li, endividi ou endividyèl, pa konn sa li. E se chanje. Paske youn pa bon sou tè a, e pou m pran nou chanje l. Gad sa konpatib avè l la. Wi. Bon, mwen menm, onètman, mwen menm, sa m ta fè menm, se just. Kontrèman a moun k ap di, kòman ankò, oh, y ap tann moun pa yo, moun pa, moun pa. Mwen menm, moun pa w la la. Bon, se antanke pou nèg yo, pa tann moun, pa tande mesye. Ok. Moun pa w la gen pwoblèm. Yon moun di l ap tann moun pa l la. Li gen 40 an, pral fè 50 an, l ap tann moun pa l la. Moun pa w la mouri. Kasket l ap tann la. Moun pa w la mouri deja, wè m bezwen. Si wè depi m 50 an, wè, mwen m di, wè depi m 50 an, mwen m poukont mwen toujou baz. Mwen gason yo son lòt bagay. Wè si m 50 an m poukont mwen toujou baz, pa gen anyen ki pral fè m al nan okenn, al nan bagay maryaj, tout bagay. Pa gen anyen, bagay sa yo fini mwen menm. I'm gonna be a pass around. That's how I'm gonna be. Men, m vin sou latè, m vin bay brize kè m. Kè? Wi. Ki kè sa? E m pa gen kè ankò non. Kote machin ou brize? Men m pa gen ankò, se yon motè m gen la menm. Gen motè. Yon V6 m gen nan lestomak mwen la. Non, Dallas, Dallas, onètman Dallas, sa w t ap fè nan ka sa? Paske Dallas, ok, David di pa l, sa w t ap fè nan ka sa? Monchè, depi lè l moute l ale a, m pran wout pòt tabou paske m pa gen fanm. Ah, yeah, I mean, ou tou wè, ou tou wè w pa gen. E fanm misye l ye. Mwen menm, mwen menm, depi manman, depi manman, bon, depi, men yon bagay m pa renmen mwen menm. Depi manman kòmsi la, mwen wè kòmsi la, ou kontan eksite twòp pou al bagay sa yo. Like, yo, depi moman sa mwen menm, swa men, m leve, si m pa wè m te vini, m leve m ale, tout bagay delete nèg. Pa m fè wout lakay mwen, pa m kontinye rete menm kote, tou konnen bagay ou vin dèyè yo mwen tou ale. Paske, bagay sa ou byen mwen ta gen abisi. Enposib, m pa ka, sa derespektan li ye, ou pa ka avè m, ou nou nan yon konsè bagay sa, ok, n ap pran plezi nou, epi w al mete sou sèn pou al fè tout bagay sa, nan monchè. Kiyès ou ye ou bon, ou gen pou atis sa bon, ou konn kisa te fè l nan pase l? Atis sa ou gen pou wè se yon atis ki te fè yon bagay konsa, epi kounya la li vin atis la pou li vin. Baz, paske imajine ok, imajine w, èske misye se ta, ok, non. Banm di nou bagay mesye, wè jan fi sa ye la, Li gentan santi l konfòtab avèk atis la. Wi. Menm li menm pral vle pou atis la kraze pa pou jan l pral wè. Yo, ou pa konn wè gen de nèg k al nan ki mennen madanm yo al fè tèl kote, yo jis rankontre avèk yon atis yo prèske pran atis la, pran kòmsi la kite nèg la. Manje atis la. M pral ban nou. Yo pa kè sou kite yo nan moman baz. E aprè lè yo fin poze tout bagay fin poze, lè sa pral poze. M pral ban nou yon bon egzanp. Baz. M pral ban nou yon bon egzanp. Ok? M pral ban nou yon bon egzanp. Imajine w, èske misye si la gen madanm ni, l al nan konsè, l al nan konsè kòmsi like Drake vini epi y ap rele madanm ni? Èske, kòmsi gen de fi ki pa panse a bagay sa yo. Gen de fi ki pa panse a bagay sa yo dirèkteman. Mande tèt ou, èske moun sa li menm, èske si la madanm ni l al nan konsè bagay sa yo, èske l ap asepte pou atis k ap jwe a vin rele madanm ni, pou madanm ni ale, èske l ap ok sou sa? Li p ap nòmal, nèg la p ap janm asepte sa. E paske li wè Se fan nou ye, nou just nou crazy, n ap moute nou. Of course ou ka fan yon moun, ou ka fan yon bagay, but like lè kòmsi ou. Bagay yo gen limit. Gen limit man, like fò gen limit avèk sa w ap fè man. So, moun sa pa gen limit baz. You got to check that hoe. Baz.